Vrèman bèl. Yes. An fè sa. Anfòm? E ou menm? Anfòm. Ok. Oh! Sa e pa lakay Chak te di l t al kay Amanaël la? Ou kwè w te di men kay Amanaël la? Ou kwè? Kanpe la! Ou kwè w te di men kay Amanaël w ale? Qu'est-ce que ça veut dire ça? Ou konn sa sa vle di? Qu'est-ce que ça veut dire? Ou kwè w te di men kay Amanaël ou t ale? Sa w vin fè la? Hey, talè, ki mòd edikasyon sa? Sa w ap fè anndan? Sa w pral fè anndan la? Ki mòd edikasyon sa, Farah? Sa w pral fè anndan la? Ou pa ka jwenn mwen ap pale a yon moun kareman w rale men m. Qu'est-ce que ça veut dire? Kòman m pa rale men w la? Non, Farah, m p ap ka dakò konsa. Ou p ap ka dakò l konsa? W ap pran l jan w vle l la? Kòman pou m pran l jan m vle l la? Wi, w ap pran l jan w vle l la. Ban m di w. Ou wè? W ap jwenn avè m. W ap jwenn avè m. Paske si konsa w pral kay Amanaël, epi tou, nou pati, nou pati, epi e lè w vini, e lè w vini, m ap bay manman m nouvèl la. M ap bay manman m nouvèl la. Kou m rive, m ap bay manman m nouvèl la. Farah, s'il te plaît. Epi m pa pral kite w tounen. Ann ale, ann ale, ann ale! Ebyen Farah, fò m ta pase dèyè tou paske m gen yon. Non, m p ap kite w dèyè, mache. M p ap kite w dèyè. Qu'est-ce qui ne va pas talè? Ou wè m salye w, ou pa menm gade m menm pou salye m. Kisa w gen bebe? Bibi, fanm sa pa vrèman ban mwen asyèt. M santi m wont tou, pa rapò de sa k te pase lòt jou. M ap tou pwofite eskize m oprè de nou pou jan ke Evens te reyaji a. Tu n'es pas obligé da. Piske m prè a tou pou ou. E m santi m fyè koz tout vrè lanmou toujou gon pri. Se paske m pa vle fè lèd wi Douby, ki fè pandan m wè w la m pa pete kouri. Zanmi, la Keisha di m konsa, l ap al tann li bò Ama, l ap pase chèche m. Men kounye a la m pa janm wè l e l ap fin ta. M pral lakay mwen. Men si w ta wè tou l pa pase dèyè m bò Ama a, l al lakay l al kite m, l ap jwenn avè m tou. Da, se avèk Douby ou ye wi, ok. Ou pa oblije ap panse konsa. Tu me permets? Ok. C'est très réconfortant. Merci bébé. T'inquiète bébé. M vle la pou sa pandan tout egzistans mwen nan vi a. Ban m ale tande Douby, m pa vle pou menm skandal la repwodui ankò. Bien. Que ferai-je pour avoir la chance de te revoir et de te revoir encore? Je te dirai à chaque fois qu'on se rend la belle. Merci trésor. D'accord. Chita met nan la. Chita la. Kote m te wè w la? Kote m te wè w la? Ki kote w te wè m Farah? An, kounye a nou kòmanse nan bay manti, di ke n al kay zanmi nou epi tou se ak gason n al pati. Ban m met valiz mwen la pou m met nan lavou. Sa w konnen w fè a? Kisa m fè Farah? Kisa w fè? Ou poko janm konn kisa w fè a? M poko konnen non. Ou poko konnen? M poko konnen. Wè aksyon w fè a se aksyon ti piten bagay moun pa bon. Se sa w fè. Hey! Talè Farah, ou konprann son edikasyon wap banm la? Ou konprann sa wap dim yo la, jan wap pale avèm yo la pral reveye espri m? Kisa ou pral fè pou mwen? Li pap itil mwen anyen non Farah. Ki mòd edikasyon sa menm? Wè, ou konsyans. Ou pa fouti bon menm. Konnya la, ou pati, ou di konsa, ou di manman m konsa, w al kay Amanaèl, epi tou m vin jwenn ou kanpe ak yon jèn gason. Kote nou ta pral la? Sa nou ta pral fè anndan la tou? Ban m di w Farah, penenpòt jan ou rele m ou la nan, sa pap fè m ni cho ni frèt. Paske jan w rive sou mwen an la, pa yon edikasyon Farah. Kisa sa pral retire sou mwen la jan w ap moute sou mwen la Farah? Ou panse se yon bagay w ap fè la? Ou panse se yon bagay w ap fè la Farah? Wè bagay sa, li bon pou m al di manman m. Epi tou, m te sipoze toke tèt ou devan ti gason sa wi. Ebyen Farah, kòm e cho cho pou al di manman w, al di manman w. Anben pa gen pwoblèm. Al di manmi. Pa gen pwoblèm. Wè pita, manman m ap vini, pa gen pwoblèm. M ap jwenn avè w. Epi tou, w ap fè je w chèch w ap plede. W ap jwenn avè m tou. Wè, e tann m ap fè Chloé tou. Tann m ap fè Chloé tou. Paske, jan m te wè w menm ak Chloé mare sosis nou an, mare sosis nou an, m te gentan wè sa. M te gentan wè sa. Tann m ap tann Chloé vini. Ebyen Farah, e ou konnen sa w pral di a Chloé, mwen m pa konn sa w pral di a Chloé mwen menm. Ou menm Chloé, depi lè m te wè nou mare sosis nou ansanm nan, M te wè sa. Kounye a, nou enskri nan bay manti. Ou enskri nan bay manti. Paske, m al regle yon bagay pou manman m, m jwenn Lakeisha devan yon restoran. An, jan m te wè a, m te gentan wè sa. Wi, m te gentan wè sa. Paske m te gentan wè depi nou mare sosis nou, se yon konminezon k t ap regle konsa. Se yon konminezon nou ta fè. Mwen menm, wè bagay sa a, m p ap kenbe l pou kò m non. M p ap kenbe l pou kò m. Lè manman m vini, m ap ba l nouvèl la. Paske, menm ou menm, ou pa ta fè tankou Lakeisha. Ou pa ta fè tankou l ditou. Paske ou pi gran. E ou pou ta ba l konsèy, epi li di l al kay Amanaèl, epi tou, se devan yon restoran m al jwenn li. A wi ma chère. M te wè sa bon. Bon pase. Ou wè sa m t ap di w la Lakeisha? Ou wè kòman sa vin sa vin ye kounya? Pa bliye m te di w, kèlkeswa jan sa pase, se mwen k ap pot chay la. Sa k fè m te di w, m p ap dakò pou w ale nan dine a ke se mwen menm ki fè pon pou ou. M te pale w wi, m te di w sa wi. Franchman m te pale w e m pa t vle sa rive kote w wè l rive a la, se sa k fè m te di w sa. E sesi, m te gentan santi sa nan may mwen. Sa k fè m te di jan Farah fè l lan, l ap ban m kout chay pote kanmenm. E se sa k rive la. Ou konprann mwen? Talè Chloé, pa di m tou menm ou menm ou kont mwen. Se pa paske m kont ou non, ke ou panse se kont m kont ou? Si m te kont ou, m pa t ap dakò pou w te ale, pou m te pran wout lan pou m t al ansanm avè w, pou m te dakò di ke m pase kay Amanaèl pou menm pou w t al fè sa. Ou panse sa, depi lè, si m t ap kont ou, depi lè w vin avèk ide a anfas mwen, m t ap gentan di w non. Men vi ke m te gentan pale w, m te di w ke kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa pwoblèm ki vin reprezante, y ap toujou, Farah ap toujou mete chay la sou mwen. E sesi, lè l pral di manmi sa, pa bliye se mwen l ap pran, l ap di se mwen k fè w fè. Ou tande sa byen, e sa l ap di. Ou tande sa m di w la? Ah, ebyen, ebyen Chloé, m pa t gen lechwa. M pa t gen lechwa paske te al di bouch cho sa k rele Farah sa pawòl sa. Sandout, li t ap toujou al lage l nan zòrèy manmi. Epi tou Farah, m pa t ka, m pa t ka di jennonm nan non paske m te gentan fin dakò avè l epi franchman m te byen anvi al nan dine a Chloé. Pandan w te byen anvi al nan dine a, mwen menm, ou lage m nan pwoblèm ansanm avèk Farah, avèk manmi, pa vre? Ebyen oke. Antouka, ou te deja konn sa tou. Farah e radyo l ye, depi l tande l, l ap bay li. Ebyen, ou toujou, de tout fason, ou nan cho, ou pa t vle nan cho, paske ou pa t vle Farah konnen ou ta pral nan dine a, pito w te fè sa, ou nan cho pi rèd. Paske se kote l al jwenn ou la a, M pa ba w manti, sa vin pi mal. Pito w te di sa. Kounye a la, pandan ka a vin grav la la, m p ap ba w manti, nou gen bagay nan men nou. De tout fason, mwen menm, piske m te gentan dakò, m ap eseye wè si m a jere sa. Ben Chloé, m konprann wi. M konprann men, ou konnen, manmi pa t ap janm asepte paske pou m sòti a yon moun san ke l pa menm rekonèt li pa konn anyen de li. Vo mye m planifye pou m, kòmsi pou m fè jenòm nan vin la pou l prezante antanke zanmi m, epi si gon lòt bagay k ap fèt pou m ale san pwoblèm. Pito sa. Pito fè sa wi. Si w fè sa, l ap bon ni pou mwen ni pou ou. Konsa, m p ap kouvri pou ou ankò, w ap lib. Oke. Ebyen dakò Chloé. Oh Evens, sa kap fèt zanmi m? Kòmandan Ben poze wi menn. Ah, m pa janm gen kontwòl ou menn depi lè w sot lakay la non papa. Monchè kòmandan, m gon ti pwoblèm la m te vle rezoud menn. Ok ok ok. M gon pouswit jidisyè m vle fè pa rapò a kèk nèg ki fè m menas bò lakay lan dènyèman. Men èske w panse nèg yo e bandi yo ye menm? Bon, m pa ka di w. Men sèlman, ou konnen, m pa ka kite vi m an danje menn. Monchè m ka ede w wi menn. Bon, okontrè menn, li t ap pi bon, se zanmi m ou ye deja, dayè e chèf ou ye. Ebyen pa gen pwoblèm menn, m ap jere tout bagay pou ou. Men an palan de sa papa, m bezwen al a Keisha menn, kòman w ap fè m menn? Kiyès ou di w bezwen an? La Keisha menn. La Keisha? Bon, monchè, m pa ka di w m ap fè w wè l. Paske ou pa gen tan e mwen menm, m pa gen tan tou. Monchè, sa w di a enpòtan wi. M pa gen tan. Men, yo toujou di nan lavi, menn, nenpòt sa w bezwen an, w ap toujou pran yon tan pou w jwenn li. Monchè, m di w m bezwen la Keisha, fòk ou fè m wè l. Ban m di w tou, kòman w fè se kounya a tou ou chwazi wè l pandan ke m t ap pale w de li? Men w sonje w te di m li bèl. M bezwen wè si se vre. Monchè, m pa gen kontak li. Mwen menm, m te ka di kòm abitid, lè m wè l se kòmsi se lè m kwaze ansanm avè l sèlman. Ou fou menn. M ap okipe w tande papa. Antoulèka menn, s on bagay m sot chèche pou Dalòv la menn, m p ap rete menn. Fò m antre m espere ke n a repale yon lòt fwa ankò menn. Anben pa gen pwoblèm non papa. Ok kòmandan, pa bliye non papa, ou di w ap ede m menn. E mwen k di w m ap ede w menn. Bon e patnè m ou ye monchè. Yeah, paske w konnen m pa ka kite pou vi m an danje epi e gwo chèf ou ye ankò. Ou konnen frè. Respè wi patnè. Yeah, yeah. Ok. Ebyen Chloé, m pat gen le chwa. M pat gen le chwa paske te al di bouch cho sa k rele Fara sa pawòl sa. San dout, li t ap toujou al lage l nan bouch manmi. Nan bouch. Nan zòrèy. Nan zòrèy manmi.